Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m fè videyo sa pou ou menm ki gen yon kont TikTok epi dèfwa ou anvi rezoud kèk pwoblèm ke kont TikTok ou a ba ou, pa egzanp ou konn pa ka abòne moun, ou konn pa ka like, ou konn pa ka jwenn des options ke TikTok li menm li lanse. Donk se tout videyo sa nou pote pou ou. Kòman ke ou menm pou ekri TikTok li menm pou l ka reponn ou a sa ke ou bezwen an. N ap kite w pase avèk intro videyo an, n ap retounen apre kèlke segond. Ok guys, nou retounen. Ou pral itilize TikTok la. Ou prale nan pwofil. Ou prale nan 3 ba yo anlè a la. Epi ou prale kote k make paramèt e konfidansyalite. Epi w ap moute l. Ou prale kote k make sinyale en pwoblèm. La a yo di w anvwaye en sinyalman. Epi mwen pwal kapab rapote pwoblèm ke m genyen an. Mwen pa di w pou al rapote moun kèlkonk, non. M vle w al rapote yon pwoblèm. Paske espas sa la tou gen pa rapò avèk yon moun k ap tripote w ou ka nude li. Ok? Donk kounya la, ou pral gen pou ekri tout sa w gen pou ekri, tcha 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 tcha, men chwazi ekri l yon lang ou panse ke TikTok ap konprann ou. Donk si ke ou gen difikilte pou ekri ni franse a, ni espanyòl la, oubyen ni anglè a trè byen, m pral ba w kòman pou fè sa. Ou prale la, e ou prale nan tradiksyon, la ou pral chwazi mete nan kreyòl ayisyen, si se an franse ke w ap tradui l, w ap kite l la kote li a an franse, ki se kreyòl franse. Si se an espanyòl w ap voye l, ou ka klike la epi w mete l an espanyòl. Si se an anglè w ap voye l, ou klike menm kote ankò, w ale lan inglè. Wè? Sa vle di ke si toutfwa m ekri bonjou, n ap wè yo di hello, se konsa ke li tou tradui l pou ou. Sa vle di se pa yon bagay ki gen fake. Espanyòl, mwen di bonjou, n ap wè, hola, se konsa. Nenpòt lang ke w mete a, y ap tradui pou ou. Si w pi fò lan kreyòl la, ou kapab ekri kreyòl la ou, konsa tou si w bon lan franse ou, ou ka ekri franse ou. Lè w fini, w ap ba l kote ki di anvwaye epi mesaj la prale kòrèkteman. Pa gen fake la. Tout bagay ok. Se la ke m mete fen nan videyo a. Si toutfwa ke w renmen travay ke m ap fè a, sa ke m ap mande w, toujou like chak grenn videyo ke m poste. M panse se pa peye w ap peye pou fè sa. Se yon ankourajman ke w ap ban m anplis. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw!